M ap salye tout moun ki la, m ap salye laprès ki la an jeneral. Epi m ap salye tout manm Sumfest yo. E m panse, depi lè Sumfest kòmanse, m toujou patisipe ladan l ansanm avèk Barikad Crew. E fwa sa a, Barikad p ap la. Men nou pral vin yon lòt espektak ki pi anraje toujou, ki gen menm level la ansanm avèk Barikad. Paske m gen plizyè atis ki ansanm avè m, ki nan Oyè Oyè, n ap gen chans dekouvri. E nou gen Ti Sengè la bò kote m, n ap gen Bourik, n ap gen Jiji ki ap ansanm avè m nan Sumfest. Bon bagay m vle di moun yo, paske m te wè anpil jounalis ap poze kesyon sou sa, se sou ensekirite peyi an. Toujou di moun sa pa redwi Ayiti an Pòtoprens paske Ayiti pa Pòtoprens. Gen de bagay k ap fèt nan Pòtoprens la, gen lòt komin, gen lòt vil pa gen aktivite sa yo ladan l. E pou mwen menm ankò, m ap gade de Gonayiv, Latibonit, Senmak, Monri, Akayè, Kabarè, e ri, non, e twò lwen monchè, pa nan zòn nan. Bon, m pa menm al nan zòn sa a. Rive jiska Sous Matla nan zòn nan. E pou mwen menm, a 70 pousan, zòn sa a ap deja ranpli Sumfest. E zòn sa yo tou safe tou. Se pa zòn ti dezòd konn fè ladan l. Men jodi a, pou la premyè fwa, n ap gen yon atis entènasyonal k ap vin reprezante nan komin Akayè. E komin nan deja prepare, l ap tann pou atis entènasyonal la vini lakay li. Zòn Monri, tout kote sa yo prepare. Jodi a, nou pa pral di moun ki nan dyaspora a riske vi yo vini. Non, nou pa pral pran sa pou moun. Nou pral di moun Pòtoprens vini. Si w vle vini, vini. Si w pa vle, ret gad nan televizyon. Men sa k ka vini, vini. E n garanti tout moun. Gade jounalis ki la. Bon, si tout moun sa yo la deja, Sumfest tou pran. Bon, m pral tou jwe pou nou. Gade kamera, gade kamera. So, m ap di nou mèsi anpil e m ap remèsye Ti Bouchon, tout ekip Sumfest lan nèt ki mete aktivite sa. Se youn nan pi gwo aktivite ki fèt nan vil lan. E ane sa, nou pral jwenn li anfòm anfòm. E n ap di tout moun mèsi, laprès ki la. Nou pa bezwen poze kesyon ki twò dwòl. Ann al fete. E sou kesyon, mwen yon sèl sa m ap di moun yo. Jodi a nou wè kijan peyi a, tout zòn se bandi ki alamòd. Nou mèt poze yon lòt lè k ap vini, sa p ap alamòd ankò. Paske jodi a nèg ki pote zam yo, se pa tout konviksyon yo pran zam. Se jan peyi a ap mache ki fè y al pran zam. M panse yon lè k ap rive, nèg yo ap met zam yo atè, y ap vin nan Sumfest tou. Paske nou wè gen nèg ki gen zam nan men yo k ap fè mizik. Jodi a yo kòmanse santi yo atis. Gon lè k ap rive, nèg la ap met zam li atè, l ap vin pèfòme nan Sumfest. Respekte. E Kolonèl, w a gen plake oubyen? Non, nou menm nou kite plake a deja. Kounye a. Zanmi, mwen jwenn sekrè a. Si w bezwen vyann ou avèk salad ou gen bon gou, sèvi ak pwodui Pi Wawo. Sa pou netwaye vyann, sa pou fè salad. Ak pwodui Pi Wawo, nou tout jwenn sekrè a. Kit se pou salad, kit se pou vyann, nou tout jwenn sekrè a.